Bonswa, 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 bonswa. Good evening, good evening everybody. Good evening. So, m swete ke nou te pase yon jounen ki mèveye. Nou konnen bagay yo, depi wikenn nan rive, se le moman pou nou konvèse, pou nou pale de tout bagay k ap fè aktyalite nan sosyete nou. So, mes amours, pataje live lan pou mwen, lage live la nan yon gwoup, envite yon zanmi, envite yon fanmi avan ke nou kòmanse. My dear, w ap fè menm bagay tankou yè swa. So, si yon moun ekri yon kòmantè, w ap oblije di m 'cause m pa ka wè okenn moun, ok? So, n ap bon chans pou ka salye moun yo avan ke nou kòmanse. Hello, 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 Bonswa tout moun. E depi w wè vizaj sa, ou konnen deja se Hanson and Miss Midlin ki toujou pote bèl show sa pou ou ki pase sou paj Aprann Anglè ak Miss Midlin. N ap di bonswa yon dezyèm fwa, ou menm ki aprann branche nou. Si ou poko abòne avèk paj la, ou kapab fè sa kounye a. Abòne avèk paj Aprann Anglè ak Miss Midlin. Si ou abòne deja, rete la. Se lakay ou ke ou ye, se la ke ou kapab aprann. Pa bliye paj sa, se yon paj edikasyonèl, se yon paj ki la pou l bay enfòmasyon e enfòmasyon de tout sa ki ap fè aktyalite nan sosyete a. Nou se zanmi w Hanson and Miss Midlin. Ok, so n ap salye tout moun ki ap tande nou nan moman sa, oubyen ou menm ki pral tande nou, oubyen ou menm ki poko tande nou, se premye fwa ke ou pral tande nou. So, ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, ou ka voye demand lan epi n ap aksepte ou. Oubyen ke si w gon kesyon oubyen yon kòmantè, ou ka toujou fè l anba live lan epi n ap reponn ou. So guys, pa bliye pataje live lan epi nou pral kòmanse. Èske ou ta renmen vini avèk sijè a oubyen se mwen menm? N ap kite Miss Midlin vini avèk sijè a, epi nou menm, n ap bay ide pa nou. E chak moun ki nan live la, n ap tann ou, ou ka bay ide pa w tou. Ou kapab kite repons ou nan yon kòmantè, epi nou menm, n ap reponn ou. Si w gon sijesyon, just fè l. Epi n ap reponn ou. Just pou nou aprann ansanm, epi pou nou avanse ansanm, se sa ke l ye. Ou menm k ap tande nou kounye a, èske ou panse maji egziste? Èske w panse maji egziste? Si wi, ou panse ke maji egziste, w ap di m pou ki rezon ke w panse sa. Oubyen si w panse non, pa gen bagay ki rele maji an, w ap di m pou ki rezon ou panse maji pa egziste. Se nan bon chans, my dear, pou w ka kòmanse avan. Yes, nou tande sijè a deja. E lè nou menm nou vin, lè nou vin avèk yon sijè, m pa bezwen konnen ki sa ki ta pral diskite, e Miss Midlin pa bezwen konnen tou si se mwen ki vin avè l. Men le pli souvan se li menm ki vin avèk sijè yo. So guys, e tout moun kapab bay opinyon. Bon, e paj sa, nou se yon paj, nou pale verite, nou pale tout sa ki enpòtan. Men nou pa di yon bagay kòmsi pou nou fè yon moun plezi, di se sa moun nan anvi tande. Non, nou pale avèk tout senserite nou, jan bagay la ye a, se konsa ke nou di li. E èske maji egziste? Wi, n ap di wi. Mwen menm, la maji, wi maji egziste. E gen plizyè tip de maji. E le pli souvan maji nou menm Ayisyen avèk Afriken itilize, le pli souvan se pa li menm e nasyon blan itilize. E se maji, defwa se maji yo diferan, but isi rete la maji. Se sa. E maji tèlman egziste, ou pa konn yon moun k ap fè yon bagay la, depi moun nan pa wè klè, moun nan di w, depi moun nan pa konprann, li di, ah, sa se maji ke w fè. E Men, kounye a la pral gen yon kesyon de kwayans. Èske w kwè nan maji a oubyen èske w pa kwè ladan l? Men wi, maji egziste. Se menm jan, pa egzanp, si yon moun ta di w Satan pa egziste, kèlkeswa nivo kwayans yon moun, kèlkeswa jan ke ou ta fran nan levanjil, lè nou pale de levanjil, levanjil vle di bòn nouvèl. E kèlkeswa fason yon moun ta kwè nan Bondye, e ou pa ka di m pou pa kwè ke make Satan egziste. Ou wè sa m di w la? Ke Satan gen pouvwa tou. E ou pa ka enpeche pou moun di Satan gen pouvwa. E alò l gen dwa gen yon pouvwa ki limite. Bondye gen yon pouvwa li menm ki no limit. Sa vle di Bondye li menm pa gen limit. E li enkonparab. Men pouvwa Satan, li kapab konpare epi li limite. Men èske yon moun kapab di Satan pa gen pouvwa? Wi, li gen pouvwa. Okontrè, se Bondye ki bay Satan, ki lèse mond. Si yon moun ta poze w kesyon, kiyès k ap dirije mond lan? Sa se yon kesyon li ye. M ta renmen anpil moun reponn kesyon sa a, kiyès k ap dirije mond lan? Èske se Satan k ap dirije l oubyen èske se Bondye k ap dirije mond sa a? Sa m kite kesyon sa la, n ap retounen sou li wi, men m ta renmen yon moun reponn. pou l di mwen èske se Satan k ap dirije mond lan oubyen èske se Bondye k ap dirije mond lan. Epi pou n ap rete nan maji a. Wi, maji egziste. Chak moun, yo fè maji yo nan yon fason diferan. Ou konprann sa m vle di w? E gen maji, gen lekòl majik menm. Yon moun gen dwa ale, l al lekòl, l al aprann lamaji, l al aprann kòman pou l fè maji. Ou konprann? Men gen moun ki itilize maji a mal, gen moun tou ki itilize li jis pou l defann tèt li, gen moun ki itilize l jis kòmsi yon, just fè yon bagay ki yon demonstrasyon. Ou konprann sa m di w la? Chak moun konprann maji a nan fason pa yo. Men, lè moun nan fè maji a, èske se yon lòt bagay li fè vrèman pou l fè w, se yon bagay li jis fè w kwè. Men se pa yon bagay kòmsi pou daprè mwen menm, ke mwen menm m ap kwè ladan l, ke m ap janm kwè ladan l tou. Pa egzanp, yon moun gen dwa gen yon mouchwa nan men l, li fè mouchwa a tounen yon kabrit. Li kapab, li ka fè mouchwa a tounen yon bèf, li ka fè mouchwa a tounen kèlkeswa bèt ke l vle a, li ka fè mouchwa a tounen kèlkeswa bagay ke l vle a. Mwen pran egzanp yon mouchwa, men li te ka nenpòt bagay. Men, daprè ou, kesyon m ap poze w, èske w panse mouchwa a, li chanje vrèman? Non, mouchwa a pa chanje. Mouchwa a still rete yon mouchwa, anyen pa chanje nan mouchwa a. Se zye w ke li avegle, epi ou menm ou wè yon lòt bagay parèt devan zye w. But, men se pa bagay la vrèman ki fèt vrèman. Ou pa konn wè lè nou al gade nan yon gran show entènasyonal, nou toujou konn wè ki Simon, gen kiyès ankò ki nan show sa? Gen, m gen Steve, yon show ameriken, black ameriken fè l ansanm avèk blan. Epi, anpil moun konnen show sa. Ou toujou konn wè sitou afriken yo, afriken yo konn vini nan show a, yo gen dwa pran nenpòt bagay la, yo fè l tounen yon pijon, epi yo fè pijon an vole, yo gen dwa fè yon bagay la, yon pla, yo, entènèt ou pa twò bon, kominikasyon ou pase, ou pa pase twò byen menm. Mwen menm konn timoun yo tande, men ou pa pase. Ya, fò la kole. Kounye a li plizoumwen, but li still kole toujou. E se sa l ye. M panse, mwen pa konn si moun yo tande m tou. Èske ou tande m klè? Mwen tande w, mwen parèt klè. Ok. E m panse, le pli souvan, lè anpil Afriken yo m toujou konn wè yo vini nan show sa, lè Afriken yo vini, yo gen dwa fè nenpòt bagay ki nan men yo tounen yon pla manje, gen dwa diri avèk chicken, yo gen dwa nenpòt bagay, yo montre w ke y ap manje, e yo gen dwa fè nenpòt bagay tounen yon bwason nan men yo, pou yo bwè l lè yo fin manje bagay sa yo. Èske, daprè ou, yo manje vre? Non, yo pa manje vre. Èske w panse yo bwè koka vre? Yo gen dwa montre w yon koka, e menm jan avèk boutèy koka jan l ye a, likid la, ou ka vide l tout bagay, debouche l tout bagay, gaz la sòti ladan l. Èske w panse yo, se yon koka k nan men yo a vre? Se pa yon koka k nan men yo a vre. Se jis yo avegle zye w. Sa k te nan men w lan, nan montre w la, yo montre w se yon koka li ye. Men li still rete menm bagay la ki nan men l. Yo montre w ke y ap manje, men yo pa manje vre. Jis se sa ki maji a. E yon moun ki la nan men l la, l fè bagay la tounen yon koulèv. Men, èske se yon bon koulèv li ye vre? Non, se pa yon bon koulèv vre. Se just bagay la li te rete jan l te ye a, se konsa l ye. Se just yo montre w yon bagay. Ou konprann sa m vle di? Pou yo fè w kwè ladan l. E menm jan moun ki al ka ougan, mwen menm m p ap janm kwè ladan l. Pa al chèche tretman ka ougan, non. M prefere mouri. M ta prefere chèche tretman. Jan ougan ka chèche tretman, ka bay tèt ou, ou ka bay tèt ou tretman tou pou kont ou. Sa pral depann de kwayans ou, ou kapab. E m p ap janm al ka ougan chèche tretman. Paske se yon lòm parèy ou ke l ye. Li montre w ke sa l montre w ke l fè pou kwè a, se pa yon bagay kòmsi ki egziste vre. Se just yon bagay li fè w kwè, se yon bagay li fè w, lepi souvan ou pa se anpil ougan, se ou menm ankò l fè pale pou l ka konn sa k nan may ou. Se sa l ye, anpil moun gen dwa pa kwè. But se sa ki maji a. Maji a se yon bagay yo fè w kwè, men èske l egziste vre? Wi, li egziste. Se yon syans ke l ye. Ou kapab, moun nan kapab montre w chanje bagay la, men otomatikman bagay la pa chanje vrèman. Se zye w ke l avegle. Se sa ke l ye. Pou nou retounen nan, m ta renmen, m ap poze kesyon sa, m ta renmen yon moun anba live la reponn mwen. Daprè nou, kiyès k ap dirije mond lan? Èske se Satan oubyen èske se Bondye k ap dirije mond lan? Jis avan nou retounen ladan l, n ap fè plas avèk Miss Midline, epi nou menm, n ap retounen ankò. Ou sou mute. Ok, so nou tande tout sa ke ou t ap di. Ou menm ki fèk ap parèt, sijè ke n ap trete jodi an, èske maji egziste? Ok? Èske w panse ke bagay ki rele maji an, se yon bagay ki reyèl? Ok? Mwen ka di ke wi, maji egziste. Sa pral depan de kwayans ou, ok? Kisa m vle di pa sa? Ou wè lang yon moun, lang ou ka beni w, lang ou ka modi w, ok? Pli souvan nou menm, nou toujou mete aspè negatif la avan. Se sa k fè, menm nan travay yon moun ap fè pou ou, ok? M pral pran yon egzanp byen kout. Ann di ke ou gon dosye imigrasyon oubyen ou gon dosye ou sipoze trete. Ah, m pa kwè. M panse yo ka voye m Ayiti. Otomatikman ou modi tèt ou. Si w gentan di, ok, menm Bib lan di w konsa ke sa w di ansanm avèk lang ou, se li menm ki pou swiv ou. Si w gentan met nan tèt ou ke tèl bagay ap mache, ou pa menm bezwen depanse kòb ou menm li p ap bagay. Yon moun gen dwa di l pral fè w mal, men si w gentan di ansanm avèk bouch ou anyen p ap rive w, non sèlman pou w di l, èske w kwè ladan l? Se menm jan tou lè w gen kwayans nan Bondye. Tankou Anson t ap ba w egzanp talè a. Lè w al kay yon ougan, maji ke ou vle ougan an fè l pou ou an, kisa l pral itilize? Li pral itilize menm Bib ou genyen lakay ou an. Kisa li pral itilize? Li pral itilize menm lang Bondye mete nan bouch ou an. Ougan an gen lang, ou gen lang tou. Ok? Pawòl ougan an ap di an, ou ka di l tou. Sèl diferans, ok? Li menm li antre pou l bagay ilizyon, ok? Li fè w kwè nan ilizyon an, ok? Tandiske ou menm, maji an se nan ou menm ke li ye. Ou pa bezwen, mwen toujou di nou sa, afè moun ap di ke, oh, si mari l ap viv konsa ansanm avè l, alo wè l mare nèg la. Li pa bezwen mare nèg la pou yon nèg renmen l. Ou menm k ap tande m nan moman sa, ou pa bezwen al depanse kòb ou kay ougan pou yon nèg pou yon ougan mare yon nèg pou ou, maji an se nan ou menm ke li ye. Men yon sèl bagay, ki kwayans ou? Ou pa konn wè gen yon moun malad, li gen yon maladi, li tèlman kwè nan Bondye, li di Bondye geri l, geri l. E tandiske ou menm ou te gen yon ti maladi, yon ti maleng menm. Ou di, o Bondye, geri blesi sa pou mwen. Ok, ou gen geri sa depi 10 an, ou gen blesi sa depi 10 an, ou still gen maleng ladan. Sa pral depan de kwayans ou, ok? Sa w kwè se li menm ki swiv ou. E sa k fè yon moun, lè w leve nan maten, beni jounen an. M pa di w pou w al fè anpil estera bagay konsa, di se pou m pase yon bon jounen. Lè w pral dòmi, ou sipoze priye. Tout bagay sa yo, se sa k fè pati maji an wi. Lè w al travay, ok, si w pa egzekite travay lan, si w pa met men w ansanm, ou pa kwè ladan l, bagay ou p ap mache. Se konsa m gen dwa di konsa ke a, m ta renmen fè yon biznis, yon biznis machin. Èske m pral kwaze de bra m pou m pa al achte machin nan, o pou m pa fè efò, pou m pa al find out kisa m ap bezwen, kòman m pral fè gen lisans lan tout bagay. Si m pa fè sa yo, bagay sa yo p ap mache. E menm jan tou tankou maji. Maji a p ap just rete li mache pou ou. Se ou menm pou ki met kwayans ou, pou met fwa w ladan l. Si w kwè ladan l, l ap fèt. E konsa tou gen plizyè tip de maji deyò a. Ou gen dwa ap priye Bondye pou mal rive yon moun. Sonje, destine gen plan pa l. Ou gen dwa wè yon moun ou pa vle wè moun nan ou di konsa ke kèt menn, m pa ka tann pou entèl entèl mouri. Gon pwovèb ki di cheri, madichon w bagay sou bèl mò kiyès li rive? Li rive manman w. Ou konprann? Se konsa tou, menm jan ke ou ka pran pawòl ki sot nan bouch ou an pou fè byen an, ou ka itilize l pou fè mal tou. E ou menm yon moun pral itilize pawòl nan bouch li pou l fè w mal. Ou gen pouvwa, ou gen maji nan ou menm pou detounen l tou wi, pou l retounen back kay mèt li. Go ahead my dear. Yes, se sa ke ye. E le pli souvan, maji a li konn nan may moun nan vrèman, nan may moun nan. E moun nan fè maji a nan may li. Sa m vle di pa la, ou pa konn wè gen moun pa egzanp, moun nan li gen dwa gen tèt fè mal la, li gentan met nan tèt li, se yon moun k ap fè l. Se yon moun ki voye yon bagay pou li, se yon moun k ap fè l. E m garanti w, si e moun nan rache li nenpòt jan, jan ou di l la, se yon moun ki ap fè l. Se sa k nan may li. Depi l wè yon lonbraj parèt devan l sèlman, se li gentan gen yon bagay kòmsi, yon bagay ki negatif. Men otomatikman, moun nan met nan tèt li, ah, m just yon ti tèt fè mal, li kapab yon fatig, moun pa ka fè m anyen, moun pa ka di. Otomatikman, maji a gentan pa egziste la, non. Ou wè sa m vle di w? Le pi souvan tout bagay la se nan kwayans ou li ye. Ou konn fòs yon moun kote l ye? Nan lespri w. Fòs yon moun se nan lespri w ke, nan lespri w ke l ye. Apati nenpòt bagay ke w ap fè, depi w gentan ou pè bagay la, ou gentan wè pafwa kòman ou menm ou pral kòmanse li. Wi, se echèk ou tou, wi. Men nan lespri w, ou gentan mete, a, depi m ap afwonte l kanmenm, nenpòt jan sa ye, m ap genyen l. M ap fè l byen, m ap reyisi. Otomatikman ou gentan reyisi tou. Le pli souvan, sa w pran pou maji a, se pa yon maji li ye vrèman. Le pli souvan, se detèminasyon ke w bezwen. Le pli souvan, se devouman ke w bezwen. Se disiplin ke w bezwen nan lavi w. Pa egzanp, m sonje gon lè, yon bagay ki te, m renmen pran egzanp lè m ap pale, m sonje gon lè, gen te gon yon machin ki te, pou yo te deplase. Te gen anpil lòt machin kote l ye a, epi te gen yon patnè, yon mekanisyen li ye, li konn kondwi tou. Li di machin nan pa gen klòt, yon klòt, machin nan pa bon, nou pa, kite l la pa deplase bagay sa yo. M di sa pa anyen. Menm kote a, pandan m kote klòt machin nan pa bon, m deplase l, m al mete kote l ye a. Premye bagay m gentan konnen, e machin nan, li pa gen, e fren l te di machin nan pa gen. Premyèman, m gentan konn machin nan pa gen fren. Sa se youn nan bagay k ap fè w deplase l. Dezyèmman, m gentan konnen m pa pè. M aksyonè. Sa se dezyèm bagay ki ap fè w ap mete l, w ap reyisi, w ap mete l kote w vle l la. Men li menm nan may li, se menm perèz la, li pè pou l pa frape, e sa vle di li rann li, li p ap ka fè l vre. Li pa menm eseye al fè l menm. Annik al pran l vrèman, mete l kote m te sipoze mete l. Se jis montre w, tout fòs yon moun, se nan lespri w ke l ye. Tout sa ke w pè, otomatikman ke w pè l, ou p ap reyisi ladan l. Men depi w pa pè bagay la, w aksyonè, w ap fè l kanmenm. Se konsa ke l ye. Epi souvan sa nou pran pou maji a, se pa maji ke l ye vre. Ou pa konnen gen anpil moun, pa egzanp, li pa konnen kòman pou l, li toujou gen pwoblèm ekonomik, li pa konn kòman pou l save lajan, e moun nan di w, ah, se nan sòl pou m antre, pou mwen ka save yon kòb, e pou m ka regle sa m ap regle a. Men, gen yon bagay ke w pa konnen. Lè w antre nan sòl la, li pa yon benefis pou ou non. Li gen yon pakèt risk. Premyèman, moun ki manman sòl la, li ka mouri. Yon moun ki te touche yon men avan, li ka mouri. Yon moun ki te touche yon men avan, li ka sove, li al lòt kote, ke nou pa janm gen nouvèl li ankò. Epi, moun ki responsab sòl la, lè ou touche, fò w fè yon jès ansanm avèk li, at least li mèt se 50 dola oubyen 100 dola, depan de volim kòb la ye a, w ap touche a, fò w ba li ladan l. M pa fè w konprann sa m ap di w. Sa m ap di w la wi. Men, tandiske chak lè ke ou touche, ou te konn pran 200 dola pou bay nan sòl la. Si w se yon moun ki gen disiplin, ou ka pran menm 200 dola sa ou mete l yon kote wi. Ou mete l yon kote, ou mete l sou yon saving. Chak lè w touche, ou pran 200 dola, men sa mete l sou yon saving. Epi, lè w gade ou wè, kòb ou garanti, kòb ou asire, nan, si se aprè 2 zan oubyen 6 mwa, kantite tan sòl la t ap dire a, lè w gade ou wè, ou jwenn tout kòb ou te depoze a, ou jwenn kòb la la. Ou pa gen okenn kòb, ou pa gen okenn risk ladan l, ou pa gen okenn risk ke w ap pran, ou pa gen okenn manman sòl ke ou pral bay ladan l. E jis pou montre w. Men nan may ou, ou gentan mete nan tèt ou, m pa ka save kòb. Sa fè w panse w pa ka save kòb? Paske w pa gen disiplin. Sa fè w konnen w pa ka save kòb? Paske w pa gen prensip nan lavi w. Men otomatikman, ou gentan gen yon mit nan tèt ou, se nan sòl pou w antre, pou w ka save kòb la. Tandiske se yon risk ke l ye. Mwen, m toujou di sa, reyisit yon moun, li pa depan de lòt bagay. Se may ou k ap fè w reyisi. Se yon set of may ou. Se sa l ye. Ou pa konn wè yon moun ki al lopital, moun nan gen dwa gen yon maladi pa egzanp, moun nan li fè sida. Li gen dwa fè nenpòt 5 an, 6 an avèk sida a, li pa janm santi okenn sentom non. Alò pou n byen di w, tout kò tout moun pa menm non. Gen kò moun ki pi rezistan pa rapò avèk yon lòt wi. Se menm jan avèk yon moun ki pran yon mikwòb. Moun nan gen dwa ap bwè yon dlo pa egzanp, li fè nenpòt 6, 7, 8 mwa, 1 an ap bwè dlo a, yon dlo sal, epi li pa fè l anyen. Men èske l p ap fè l? Wi, l ap fè l. Li ka pran plis tan. Kò moun nan ka pi rezistan. Alavni, l ap vin fè l. Men yon moun li menm, depi w jou bwè l la, ou pa menm demen si Dye vle menm, li gentan fè w malad, e si w pa gentan kouri yon doktè, li di w mouri. Èske kounye a w pral di konsa, an dat m ap bwè dlo sa a, m pa janm gen anyen. Si l t ap tiye m, li t ap tiye m deja. Non, li poko tiye w, men l ap tiye w. Youn nan bagay pou mete nan tèt ou, kò tout moun pa fonksyone menm jan. Ebyen, se menm jan, pa egzanp, yon moun ki fè sida, moun nan gen dwa gen anpil tan avèk maladi a, li pa janm santi ke l malad. Le jou menm li al lopital, doktè di l, Ah, li wè yon bagay nan san l ke l pa ka konprann, l ap voye l al fè yon, li poko menm bezwen di l e sida l genyen non. L ap voye l al fè yon egzamen pou l pot rezilta a vini. Menm kote a, li kòmanse malad. Otomatikman, w wè moun sa l tou kòmanse malad. Li santi tèt fè mal, li santi dyare, li santi vant fè mal, li santi tout bagay. E l malad vre wi. Nan lespri li, lespri a kòmsi m ta di w li gentan konekte ansanm avèk tout kò a. Li gentan paralize tout kò a, li gentan met tout kò a an depresyon. Otomatikman moun nan li kòmanse malad, e w ap wè maladi nan vizaj li, w ap gentan wè maladi a li reflete sou li. Men kite moun nan te fè yon pakèt tan san janm konnen, w ap wè li avèk tout bòn sante li, li nan tout aktivite l, tout bagay. Enben se menm jan avèk maji a tou, lepi souvan se konsa ke nou pran maji a. Lepi souvan tou panse se yon moun ki ap fè m mal, se sesi, se maji, se sesi. Se pa vre. Se nan lespri w ke l ye. Maji a se yon syans li ye, se yon bagay fò w kwè ladan l. Nou pa di li pa egziste. Li egziste vrèman, men le pli souvan se zye w ki avègle. Sa yo fè w wè a, se pa sa li ye vre. So guys, si w pa dakò avèk mwen, ou kapab, ou pa oblije dakò, men ou kapab kite repons ou nan kòmantè. Si w gen yon sijesyon tou, just fè li, epi nou kapab pataje ide nou ansanm. Nou kapab aprann de lòt. Se sa l ye. Pa bliye ou sou paj Aprann Anglè ak Miss Midline. Nou fè show sa chak vandredi, samdi, dimanch. Nou toujou trete kòm di de diferan sijè. Alò, de bagay ki ap fè aktyalite nan sosyete a, e de bagay ke tout moun ka tande, bagay ki kapab itil ou. E se sa k fè nou toujou mande w pou abòne avèk paj Aprann Anglè ak Miss Midline. E Miss Midline gen klas anglè ke li fèt sou paj sa tou, ki kapab, ou kapab aprann ansanm avèk li. E si w bezwen liv anglè Miss Midline yo, ou kapab kontakte Miss Midline nan 772 777 00 91 6 17 99 53 81. Lòt bagay ankò, si w bezwen fil papye imigrasyon, kontakte Miss Midline nan 772 777 00 91 6 17 99 53 81. Pou tout sèvis ke w bezwen, kontakte Miss Midline, li kapab ede w. Thank you, darling. Nou pral antre nan dezyèm pati nan sijè nou aswè. Ok? Dezyèm pati nan sijè nou, poukisa ou panse anpil jèn gason nou yo ap antre nan masi madi? Ok, m ap di tout mo a. Poukisa anpil jèn gason nou yo ap antre nan gason ak gason? Kisa ki koz sa? Bon, e m te ka di, gen anpil bagay nou konn di wè k ap fèt kounya, e èske yo pa t la depi lontan? Yo te la depi lontan, men kounya, pou sa, li pa, m pa panse li te konsa lontan, li vin plis kounya. Youn nan bagay, nou menm Ayisyen, nou se yon nasyon, nou renmen kopye. Tout bagay pa anyen pou nou. Ah, sa se pa anyen. Whatever sa ki pa t konn fèt nan sosyete pa nou an, lè nou wè, lè nou al nan lòt peyi, lè nou wè lòt moun ap fè l, nou toujou di, ah, sa se pa anyen, sa se chwa pa moun nan, sa se kò moun nan. Wi, li se yon pwoblèm. Se depi ou pa avan. E menm jan ou pa di m, yon moun ki di m ou pa kwè nan Labib, kòman ou fè pa kwè nan Labib? Kisa k fè w pa kwè nan Labib? Labib, li se yon liv ki trè, se yon liv kòmsi m ta di w ki, li klè, tout sa ki di nan Labib, se laverite ke wi. Labib, depi, li kòmanse depi nan Jenèz jiska Apokalips, depi nan kreyasyon mond lan kòman l te ye, tout ekri nan Labib. E depi se yon bagay ki egziste, Labib se yon rezime ke li ye, depi se yon bagay ki egziste, li, w ap jwenn rezime a nan Labib. Se sa l ye. E nou sonje Bondye te kreye, te detwi yon vil pou sa. Sa vle di se depi se yon bagay ki pa t janm te konn fè Bondye plezi. E m pa panse yon moun te mèt kwè nan Bondye ou pa t kwè nan Bondye pou di m se sa ke ou chwazi fè pou di m se yon bon bagay li ye. Men fò gen common sense. Yon moun ki gen de bagay yon moun fè, moun sa pa gen common sense. Egzanp, e èske Bondye, èske ou panse kijan lòm ta fè egziste? Si, pa egzanp, e de gason te ka ansanm, oubyen de fi te ka ansanm, si se konsa Bondye te kreye, te, tout moun te fè sa yo vle, li pa t ap anyen, èske ou panse nou menm nou t ap egziste? De gason pa t ap ka fè pitit, de fi pa t ap ka fè pitit. Ou wè sa m vle di w la? Otomatikman, de fi al, de gason al nan yon bagay, kisa ke w al fè? Se yon bagay ki pa egziste ke w al fè. De fi, se yon bagay ki pa egziste. Yon moun ki gen sa k rele bon sans, fòk li menm moun nan, li wè, m pa ka, kot sa, kòman, ou, ok, se sa m renmen, kòm, kot sa w renmen, kot, poukisa w renmen l? Tout sa ou renmen, fòk gon feeling ladan l, fòk gon bagay kòmsi wè bagay la, li gen sans, fòk bagay la egziste. M pa konn si se sa m ap di w la, non. Gen bagay yon moun otomatikman yon moun antre ladan l, e si yo di w egare, ou pa bezwen fache. Si yo di w se yon moun ki fou, ou pa bezwen fache. Si yo di w se yon moun kòmsi ki pa gen common sense, ki pa gen bon sans tou, ou pa bezwen fache. E de nos jours, n ap gade jan sosyete pa nou an vin ye a. M pral reponn kesyon an. Alò, kesyon egzakteman mwen te poze, poukisa moun yo antre nan yon bagay konsa? Mwen pa pase akote kesyon, m ap reponn li. Men m just te pran yon ti detay. E kisa k fè yo antre ladan l? Le pli souvan, e youn nan bagay ke mwen m pa janm kwè, Ayisyen toujou di w, se konsa ke m fèt. Depi lè m fèt, m jwenn nou. E pa vre. Se pa vre, sa pa egziste. Sèlman, yo toujou di Bondye pa konn fè erè, amwenske Bondye ta fè erè. E Bondye pa konn fè erè. Kòman se konsa w fèt la? Kòman se konsa w egziste? Kòman w jwenn ou fèt la? Bon, mwen menm, si m ta nan yon peyi, pa egzanp, gen prizon, m ta yon chèf, yon chèf, depi moun nan bay sa, m t ap mete l nan prizon. Klè. Paske w manti, ou nan manti avèk lòt moun, ou nan manti avèk tèt ou. Kòman se konsa w fèt la? Si w fèt konsa, men Bondye konn fè erè. E yo toujou di Bondye pa konn fè erè. E mwen, mwen kwè nan sa, Bondye pa ka fè erè, Bondye pa konn fè erè. Kòman w fèt konsa? Epi souvan, fè anpil nou menm Ayisyen ki antre nan bagay sa, anpil ti jèn yo, yo renmen bagay ke yo pa travay pou li. Pa egzanp, kèlkeswa sa ke yon moun bezwen, ou gen yon sèl bagay pou fè, ou konn kisa l ye? Se travay. Kèlkeswa sa w vle bay tèt ou, kèlkeswa sa w renmen, ou gentan pa ka genyen l jodi a, ou pa ka genyen l demen. Men gen yon lè ke w ap ka bay tèt ou li kanmenm. Depi w kwè nan travay, ou kwè nan reyisi. Pa egzanp, yon moun, premye bagay pou mete nan tèt ou, pa gen moun ki ka reyisi san travay. Menm lè moun nan di w se biznis, se nan biznis, ok, ou kwè nan biznis, men biznis se yon stil travay. Gen moun ki di, a, men biznis m vle fè, m pa kwè nan travay. Ok, ou pa kwè nan travay, se nan biznis. Biznis w ap travay tou. Defwa gen moun ki gen biznis ki travay pi di pase w. Se chak jou, kwè nan travay moun nan ye tou, chak jou leve pou l al nan biznis pou l al travay. Rezime a se travay li ye. Mo kle a, se non a yo a, se travay li ye, se sa ki mo kle a. Pa egzanp, kèlkeswa peyi ki egziste a, pa gen peyi ki egziste san travay. Gen kèlkeswa peyi k ap fonksyone, pou tout moun fonksyone ladan l, tout moun gen dwa a manje, tout moun gen, se Labib ki di l pou travay, pou manje fò w travay. Tout moun, pou w gen dwa a yon seri de bagay, se travay pou travay. Ebyen, se menm jan tou, anpil ti jèn yo, yo kwè moun nan vini, li ba w, li ba w yon bèl tenis, pou yon bèl telefòn, moun nan li pa konnen yon bagay kòmsi ki pral, ki konsekans li gen dèyè li, pou l ap mess up lavi l, detwi tout lavi l, pou just yon tenis, pou just yon plas travay, pou just relasyon, pou pwomosyon, se le pli souvan se sa ki koz moun nan yo antre nan jan de bagay sa yo. M gen enpresyon 99% Ayisyen ki nan bagay sa, se le pli souvan se sa w ap fè. Pou relasyon, pou pou l ka fwote avèk moun, si gen yon seri de moun pou fwote ansanm avèk yo, se ladan li pou l ye, moun nan gen pwoblèm pou l fè nenpòt bagay, pou l bay kò li fè nenpòt bagay, pou yon plas travay, pou l ka woule yon bèl machin, moun nan antre nan jan de bagay sa yo. Men m garanti w ou nan erè. Afè m pa kwè nan bagay sa menm. Afè pou moun nan di m konsa, se konsa li fèt, se konsa li fèt, e pa vre, sa pa egziste. Bon, ou pa konn yon bagay. Kòman ou ka imajine yon bagay konsa? Si moun nan se konsa l te fèt vrèman, si sa te egziste, kou moun nan wè yon fi, li pa t ap leve pou fi a. Oke, ou ka leve pou fi a, ou pa gen pwoblèm pou fi a, sa vle di ou leve ni pou fi, e pou, a men se yon bèt ou ye. Non, sorry pou ekspresyon, se yon bèt ou ye, sa vle di ou leve pou tout sa k vin devan w. Wi, ou ka leve pou yon fi, men fi a pa gen menm pati ansanm avè w, depi w rive se yon bagay ki etranj, li etranj avèk pa w la, se tou nòmal, gen yon bagay ki nan may ou. Sa k fè ou pa egzanp, ou wè fi a, ou panse yon lòt bagay. Se sa k nan may ou a, wi. Se pa kò moun nan le pli souvan vre, non, se sa k nan may ou a. Paske, premyèman, moun nan gen yon bagay ki diferan avèk pa w la. Kò fi a pa fèt menm jan ansanm avè w. Se tou nòmal, depi fi a l ap atire w. Men yon gason kò l fèt menm jan avè w, kisa k pral atire w la? Hein? Kisa k pral atire w? Anyen p ka atire w. Se bagay li pa vrèman gen sans. E, but, se youn nan bagay ke m kwè, dyab la li menm fò l gen moun ki pou ap travay pou li tou. Se sa l ye. Depi moun nan pa egzanp, li gentan gon bagay nan may li, avèk nou menm nou pral di depi se moun, tout moun se pa se dyab, se dyab, non. Dyab la li gen pouvwa nan yon pakèt bagay sa yo. Depi moun nan bagay la gentan enkane nan moun nan, dyab la li vin, dyab la vin ba li plis, li vin foure l pi fon ladan l, epi li menm pou l ap rale lòt moun tou. Avèk. al gade pou wè, m pa bezwen site non nèg ki nan bagay sa yo, si vrèman popilè sou entènèt la. Si ou ta ale, al chèche nan, ou al chèche nan, pou wè kantite jèn timoun yo entegre nan bagay sa, w ap sezi. Yo entegre anpil, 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 anpil jèn timoun. Pil jèn ti gason. Jèn ti gason sa yo entegre a. Daprè ou, se konsa yo entegre yo? Of course, fò dyab la gen moun ki, fò l jwenn plis moun. Fò l jwenn moun k ap travay pou li. Fò l gen ajan li. Fò l gen sòlda l. W ap jwenn, w ap wè anpil, anpil, anpil moun. Depi moun nan se sa l ye. Li gon, de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di menm sa, menm moun la ap antrene yo, e lòt moun la ap antrene, y ap antrene lòt moun tou. Se sa k fè l ap vin pi fon. E de jou w ap wè anpil jèn gason ayisyen, yo antre nan bagay sa yo. E pli souvan, lontan moun te konn wont tou, moun nan te konn si, an Ayiti, lè yon moun te konn fè yon bagay konsa lontan, moun ki te nan bagay sa, se pa lè moun nan lari yo di w, entèl se sa l ye, ou di, ou kwè se vre? M pa panse, m pa panse yon bagay konsa. Pase m wè li pa mache tankou moun konsa, li pa gen stil la, yon seri de bagay, moun nan ap kache. Kounya, moun nan li pa pè, se yon fyète pou li, pou l ale sou rezo, se sa l fè, se sa l pa fè, li gen madanm, li gen pitit. Oh, come on. N ap viv nan yon sosyete ki vrèman, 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 ke nou pa ka konprann. Se sa ke nou di, pou nou retounen sou kesyon si nou te poze talè a, se pa Bondye k ap dirije mond lan, se Satan k ap dirije mond lan. Bondye gen yon lè pou l renye, yon lè pou l di, se twòp atò, sa se kou pa m, ban m fè yon kou tou. Nou pral peye sa nou te fè. Men pou le moman, se pa Bondye k ap dirije, se Satan k ap dirije. Ok, so, nou remèsye ou pou opinyon pa ou e nou respekte sa. E ou menm ki fèk ap vini, ok? Dezyèm sijè ke n ap trete aswè a, poukisa jèn gason nou yo, yo foure kò yo nan bagay gason ak gason, ok? Ok, sa ke mwen ka di mwen menm, mwen ka di ke tout bagay ou wè k ap pase nan mond lan, li egal avèk yon sèl bagay ki se lajan. Lajan se yon benediksyon e an menm tan tou lajan se yon malediksyon ke li ye. Ok? Blan fè w konnen ke money is the root of all evil. Ok? Sa vle di ke lajan, se li menm ki, kòman m ka di sa? Se li menm ki fondasyon mechanste. Ok? W ap viv nan yon tan kote ke moun nan pa pè pou l pa fè anyen pou lajan. Gen anpil jèn gason ki vann dèyè yo pou lajan. Gen moun ki tiye moun pou lajan. Pa bliye sa t ap di. Nou te ka di sa tou, lajan se bonè, an menm tan li se malè tou. Wi, wi, wi. E gen moun ki tiye moun pou lajan. E gen moun ki vann nanm yo pou lajan. Ban m di w yon bagay. Gen anpil gason ki deyò a. Yo pran fanm kòm yon kouvèti. Men an reyalite, yo pa nan fanm, yo pa renmen fanm. Konbyen gason pandan ke m ap pale ansanm avè nou kounya, yo gon fanm nan kay, yo pa kouche ansanm avèk fanm nan. Ok? Ou menm ki fanm ki toujou ap plenyen ke swadizan ke mari w pa janm manyen w, oubyen mennaj ou pa janm manyen w, oubyen ke nèg ou pa janm manyen w, but ou pa kwè li nan fanm deyò. Poze tèt ou yon kesyon. Nèg la ansanm avè w li pa janm manyen w, ou li pa nan fanm deyò men li toujou gen anpil gason nan anviwònman l, ou pa kesyone tèt ou gon bagay ki pa mache, w ap viv nan yon tan kounya kote ke retire mantalite 1700, 1800, 1900 nan may nou. Fokis sou 2025 se nan tan sa ke w ye. W ap viv nan yon tan kote ke gen fanm li tèlman ta renmen nan yon relasyon, li tèlman ta renmen santi prezans yon gason, menm si l konnen ke mari l ap kouche chen avèk chat, se pa anyen ke l ye pou li. W ap viv nan yon tan kote ke gen fanm yo plis kè pou yon nèg peye bil yo pou yo, olye ke pou nèg la rete fidèl ansanm avè yo. Wi nou konn tande gen fanm k ap di, depi nèg la peye bil mwen pou mwen m pa gen pwoblèm. Men èske menm peye bil sa pa ka koz ou al anba tè? Lè nèg sa li menm lan l ap kouche gason oubyen gason ap kouche l lan, li gen dwa atrape tout tip de viris li pote ba ou, ou pa reflechi ansanm avèk sa? Ou wè dèyè moun, bon m esplike w bagay jodi a si w pa t konnen. Ou gon venn nan dèyè w, ou pa konn wè anpil medam ki konn al fè dèyè yo? Poukisa w panse medam sa yo, yo mouri vit? Ou wè moun k al fè butt lift, yo rele l BBL, moun k al fè dèyè yo gwo, gen yon venn ki soti nan dèyè w, li rive nan kè w, ok? Imajine pou yon doktè ap pran yon cannula oubyen yon canister pou l ap retire fat nan vant ou, sa pa pwoblèm non, ok? Venn ki nan dèyè a se yon venn ki vrèman frajil, ok? So, lè y ap enjekte fat pou dèyè sa ka gwo, on ti pwent egwi an bezwen pou l touche venn nan, pou grès la antre ladan l. Le moman grès lan pase ladan l, l ale dirèkteman nan kè w oubyen dirèkteman nan poumon w. Se sa k fè gen anpil k al fè dèyè yo nan sal operasyon, yo pa ka espire, oubyen yo antre nan cardiac arrest, yo tou mouri. Pli souvan, gen doktè ki pa esplike w sa, wi li esplike. Imajine ou menm fi ki renmen fè bagay, ki renmen fè dezòd nan tou dèyè. Bondye pa t voye, ok, lanmou fèt nan bagay ki pwòp. Menm si yon moun, ou gen dwa di m se yon freak ou ye, ou renmen fè eksperyans, ou renmen fè bèl bagay. Pa gen moun ki freak, ok? Lè m di pa gen moun ki freak lan, tout moun gon freakiness nan yo menm, men gon limit. Men le moman ou panse ke pou di tèt ou, oh m son moun ki fò nan sèks, m son moun ki freaky, se nan dèyè pou bagay li, kesyone tèt ou. Gason ou wè ki renmen fè bagay ansanm avèk fi nan tou dèyè, gason sa se pou gason ki nòmal, kwè m si w vle. Ban m di w yon bagay. Moun sa yo konn ap di w konsa ke gen yon sansasyon nan dèyè a. Ok? Ou wè sèvo l ou, brenn sa ou wè ansanm avèk dèyè w, gon koneksyon ki fèt ansanm avè yo. M pral esplike w poukisa. Ou wè tout sa ou vle fè, tout sa w anvi fè, tout sa w santi w ka fè, se paske w reflechi ansanm avè l twòp. Gen anpil moun ki di yo pa ka ret san fanm. Poukisa w pa ka ret san fanm? Se paske ou gen fanm nan antouraj ou, men mande Bondye padon si yo ta mete w nan prizon pou fè 5 an, ou di konsa ke ou pa renmen gason. Èske w pral vyole gason? Non, w pa pral vyole gason. Èske w pral met men w pou al bagay lòt nèg deyò a? Non, w pa pral bay tèt ou. Se ou menm pou kenbe disiplin dabò nan lespri ou. Gen, m pral esplike w. Tip de gason ou wè ki renmen ap tcheke gason, depi w wè w se yon nèg, ou wè nèg la toujou ap abiye l, lè l al nan bal oubyen lè l al nan fèt, se kwaze bra l, ap tcheke gason, swadizan l ap peze men l, oubyen l ap mòde bouch li, oubyen ke li toujou kirye, kesyone moun sa. Ou pa sipoze on moun ou twò kirye, moun ki twò kirye se yon danje l ye menm pou pwòp tèt ou. Afè moun nan vin di w konsa ke oh, m pa fin tèlman bagay mwen se biseksyèl. Gen moun nan li pa renmen tande mo masi, m pa ka di rès lan. Li panse ke lè l mete biseksyèl lan, sa vin plis parèt plis lojik, sa vin plis parèt nòmal. Men alafen, moun sa yo se gason ke yo renmen. E konsa tou gen fi ki anba chal tou. Gen fi ki gen mari, se kòm yon kouvèti nèg la ye, li pa renmen, li pa renmen gason, se fi ke li renmen. W ap wè gen fanm, yo plis kouche ansanm avèk yon sex toy, yo plis kouche ansanm avèk yon fo jwèt, olye pou yo kouche ansanm avèk mari w. Kòman fè lè pou mari w manyen w ou toujou fatige, men lè pou al pran toy lan ou pa janm gen pwoblèm? Ou repete menm bagay la ke m pa vle tande a wi. E m pa, alò m di sa, kòmsi se pa avè w pèsonèl m gen pwoblèm nan, se konsa tout moun di l. Mwen se ak mo sa pwoblèm nan. Kòman moun nan di m se gason ke l renmen oubyen se fi l renmen an? Sa pa egziste. Kòman se fi moun nan renmen an? Di moun nan vle, di moun nan se bay, sorry pou ekspresyon an, se voksal la menm li bezwen fè, oubyen moun nan se ajan di dyab li ye, ann di l konsa, men ou pa ka di m konsa pou moun di m se kòman yon gason renmen. Yon gason pa ka fèt menm jan ansanm avè w, kisa ou pral renmen yon gason? Di mwen repete tout bagay la ke ou pa renmen tande a. Ou mal sezi jan mwen repete l. Wi gen moun ki di yo biseksyèl deyò a. Gen moun ki di yo renmen ni gason ni fi e li fèt vre. Ou konprann? Mwen gen dwa pa kwè nan bagay, ekout, just because m pa kwè nan yon bagay, sa pa vle di ke li pa egziste, li pa fèt. Just because ou pa kwè nan yon bagay, sa pa vle di li pa egziste, li pa fèt. Gen moun nan, li di w konsa ke li pa gen preferans. Gen plizyè tip de moun ki nan bagay seksyèl deyò a, ok? Moun ke m ka di w ke m pa vle yo bò kote m, sa menm nan, mwen mete yon limit sou sa, e m sa, moun ki bay curious. Depi w wè moun nan bay curious, pa gen anyen li p ap fè. L ap pran ni chen, l ap pran ni chat, l ap pran tout bagay. Se vin ou pou ki pa sove w. Ok? Gen moun nan li di w konsa, tou dwat, mwen pa nan fi, se nan gason ke mwen ye. Gen moun nan, yo di se gay ke li gay. Gen moun nan, yo di w se biseksyèl. Li renmen ni fi, li renmen ni gason. Gen moun nan, li ba, li kirye, sa vle di ke li prèt pou l eseye nenpòt bagay. Ok? Li pa konn abitye pran bèt, li wè moun ap fè l, waw, m kirye wi, m ta renmen konn feeling sa. Ok, m pa konn abitye pran fanm non, mwen kirye, kiryozi-, Ameriken an di w curiosity killed the cat. Sa vle di ke kiryosite tiye chat lan. Se pa tout bagay ou sipoze kirye. E ou menm ki gen yon timoun piti, gen timoun piti ki gen mantalite sa, yo kirye pou tout bagay. Lè w se yon moun ki kirye pou tout bagay, w ap vòlè, w ap tiye moun, w ap met tèt ou nan yon pozisyon ou pa ta sipoze met pozisyon w. Mwen gen dwa wè yon moun gen yon bèl machin, kèt mwen, mwen kirye pou m ta gen machin sa. Men èske w ka genyen l? Èske w gen lajan pou w gen machin nan? Non, w pa genyen l. Kòman w pral fè genyen l? Sèl jan w ka genyen l, swa w vòlè oubyen ke w pral tiye moun pou li menm. Se menm jan tou nan mond seksyèl lan, gen moun yo konn tande ke gen gason k ap di, oh, m kouche anpil fi. Moun nan di li kirye, l ta renmen nan pozisyon sa tou. On moun ou pa sipoze twò kirye nan vi w. E anpil moun ou tande ki di w konsa li nan gason an, gen yon bagay yo pa di w, moun sa yo pa anpè vre. Moun sa yo pa anpè. Se lè yo rive nan yon laj wi yo kòmanse ap soufri. Gon elastisite ke dèyè w genyen. Lè w pèdi elastisite sa, e sa m ap di a, m p ap di l pou m fè w griyen dan w, m p ap di l pou m fè w pè, m ap ba w reyalite a. Lè w pèdi elastisite sa, w ap rive nan yon laj kote se diaper w ap oblije mete, w ap oblije met kouch sou ou, paske w ap twalèt sou ou, w ap fè tout bagay sou ou. E ou se yon moun ki gen risk pou fè kansè nan anal ou. Èske w pa konn tande kisa k rele kansè anal? Pito w gen kansè tout kote w pa gen kansè nan anal wi, paske sa se youn nan kansè ki vrèman, vrèman, vrèman doulere. Sa k fè m ka di w sa, se paske mwen konn teke moun ki gen kansè nan anal yo. Se pa yon bagay dous ke li ye. E m p ap pale pou gason sèlman, m ap pale pou fi tou. Si w se yon tip de fanm ou renmen ke pou moun ap mete jwèt nan dèyè w, oubyen ke pou ap fè bagay ou pa sipoze fè nan dèyè w, ou menm avèk kansè anal nou chita menm kote. Dèyè fèt pou yon sèl bagay, pou sèl soti la. Se pa pou bagay antre la. Se sa k fè se yon sèl direksyon l gen. It has a one way street, not a two way street. Ou pa wè lè yon fanm ap akouche, lè bebe a, tèt bebe a pa ka soti, kisa yo fè? Doktè ka bay fi a sizo pou kreye ase espas pou tèt timoun nan ka soti, men depi dèyè w chire, menm si w tande w al kay doktè, w al koud dèyè w, ou panse w mare dèyè w vre, ou pa mare dèyè w. Okontrè, se pi mal ou fè dèyè w pi mal. Gen doktè ki p ap di w sa akoz yo vle lajan w, men se reyalite ke li ye. Gen yon bakteri ke w genyen nan dèyè w. Le moman ke w al nan kite gason ap tchak tchak dèyè w, oubyen ke ou menm gason, w ap tchak tchak dèyè lòt gason, lòt gason ap tchak tchak dèyè w, ou pran bakteri sa, ou foure nan pati nòmal ke Bondye bagay ou an, w ap mande lanmò, lanmò p ap di w. Bakteri sa, li pa fèt pou devan, se nan dèyè ke li ye, e li nan plas li pou l rete la. Gen anpil nan nou, sa fè nou mouri jèn, se paske nou biterye, nou toujou vle konn tout bagay, nou toujou vle eseye tout bagay. Gen moun ki konn ap di konsa ke, o sa fè moun ap radote, se paske nou pa konn sansasyon. Ki sansasyon ou pral santi la? Imajine lè yon moun konstipe jan sa fè w fè w mal. Ou panse se yon bon bagay pou yon moun ap deklantche venn dèyè w? It's not a good thing. Ou pa wè gen anpil moun ki gen kansè nan kolon yo? Gen anpil moun ki gen kansè nan kolon yo. Lè w al kay doktè, si w se yon nèg, menm si w kouche ansanm avèk yon nèg yon sèl fwa, doktè a konnen. Doktè a gen dwa pa di w anyen, men li konnen. E ou menm fanm ki gen yon mari, mari w ap kouche ansanm avèk yon gason, ou riske a pran sida rapid. E sa m di an m siyen dèyè l. E menm jan an, e menm jan an, jan nou toujou di l, bay, nou toujou bay egzanp sa a. Ou wè, yon kò imen, li fonksyone menm jan avèk yon machin. Yon moun ki etidye elektwomekanik, li ka konnen sa trè byen. Jan ou wè kò imen an fonksyone a, se konsa yon machin fonksyone tou. Menm jan, pa gen okenn, okenn, okenn diferans. Tout sa ke wè kò a, tande, tout sa wè kò a bezwen, E machin nan li bezwen tout. Tout sa w wè ki bezwen gen bagay tou ki antre, fòk li jete yo. Pa egzanp, lè w pa egzanp, mòflè machin nan ki degaje tout gaz ki boule yo. Lè l fin boule tout gaz la, li voye l nan mòflè a, li voye l deyò. Èske w ka pran yon lòt bagay ki pral itil motè sa a, oubyen ki pral itil radyatè a, radyatè a nenpòt pati nan machin nan, pou l pa al antre nan motè, pou l pa al antre nan mòflè a ankò? Non. Mòflè nan machin nan, li la pou yon sèl bagay. Ou konn pou kisa la mòflè a ye? Pou l degaje tout gaz ki boule yo. Gaz ki boule a ki melanje avèk li vin fè dife, li boule, li voye tout dechè sa, li voye tout deyò pou machin nan kapab. Jan w wè respire a, machin nan respire tou. Se pou sa yo mete air filter, yo mete air cleaner, yo mete tout bagay nèt. Yo mete, fò yo rale lè tout bagay. Ebyen se menm jan, voye tout bagay sa yo deyò nan mòflè a. Ebyen se menm jan yon moun fonksyone tou. Sa vle di Bondye li menm ki kreye w, li fè l konsa, se paske li te gentan konnen pati sa li la pou yon sèl bagay, pou dechè sòti. Men men gon bagay ou di talè an. Li ka antre, li pa gen anyen ki ka mete l anndan ankò. E depi ou ta eseye mete l anndan ankò, se pou lanmò w. Bebe, gon bagay ou sot di talè an. Sa w di talè an, li tèlman bon pati w ap pale de moflè a kote pou lafimen soti an, ok? Si w pran yon tès, si w bezwen fè yon tès, ou wè kote lafimen soti a, ou pran men w oubyen w pran yon katon, ou bouche l, kisa w panse pral rive machin nan? L ap etenn. L ap etenn. Paske otomatikman, depi w bouche l, l ap etenn. Paske, e li p ap etenn konsa djoup rete rete non. W ap wè l ap ba w, l ap ba w yon vye sansasyon ke l ap ba ou ki an jan k ap souke, souke kay machin nan. Paske se vye dechè ki sòti yo, ou pa ba l kote pou li sòti, e kòmsi w ap eseye pouse l pou l antre, e li p ap janm ka antre vrèman kote l sòti a ankò, e l ap etenn. Enben se menm jan, pran souko, lè w pran, jan n di ou pran yon machin pa egzanp, e ou menm ou bwè dlo, èske dlo a ale kote menm jan avèk, ale menm kote avèk manje a? Èske yo fè menm travay? Lè w pran ji avèk dlo, èske ji avèk dlo a, yo fè menm travay nan kò a? Tout fè travay pa yo. Sa travay dlo a fè a, ji a pa ka fè l. Travay ji a fè a, dlo a pa ka fè l. Enben, se menm jan avèk machin nan tou, yo mete lwil nan motè a ki pou fè travay lwil la fè a, dlo a pa ka fè l. Si l gen dlo, l pa gen lwil la, l p ap ka fonksyone. Fòk li gen dlo a. Dlo a li menm ou met ladan l nan tou, fòk dlo a li klin. Li pa ka just nenpòt vye dlo. Ou menm jan w wè pou w wè bon dlo ki klin, yon dlo ki pwòp la, enben se menm jan tou fòk yo itilize koulan pou yo met ladan l. Se yon dlo ki pwòp pou li, pa nenpòt dlo. Se menm jan ou mete lwil ladan l nan, ou menm tou, e kò a, se san, ou kò a ka fonksyone san san. Depi san an pa sikile nan tout venn ou, ou pa mouri, enben se menm jan lwil la ou met nan motè a tou, depi l pa sikile nan tout motè a, tout motè a kraze, pa gen machin non. Sa vle di m ta di w, si m ta pran detay ansanm avèk ou, bon, pou mwen detay ansanm, mwen m etidye elektwomekanik, m konn sa m ap di a, m konnen byen. Si m ta ale pran ti, si m ta ale pran detay ansanm avèk nou, lè w pral konpare yon kò imen avèk yon, jan n di a, yon otomobil, pa gen okenn diferans, se otomatikman menm jan li fonksyone. Menm jan, okenn diferans. Jan w ka malad la, ka malad, machin nan ka malad tou. Sa vle di, e tankou moun ki di konsa ke yo renmen bay moun dan krab, jan yo rele koze yo a. Bagay sa yo pa, listen, ok, m pral di yon bagay byen, byen fasil ansanm avè nou. Ou menm ki konn abitye nan gason an kachèt, ou menm gason, oubyen ou menm fanm ki konn abitye fè gason kouche w pa dèyè, al fè yon tès lopital, epi fè yon moun ki pa janm nan yon gason k ap kouche l pa dèyè lopital, w ap wè ke si se menm rezilta nou toulède ap jwenn. Ou p ap jwenn menm rezilta a. Because gen kèk bagay ou fè, ou pa ka chanje l, ou pa ka detounen l. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou wè moun ki abitye met bagay nan dèyè yo, menm si w tande y al twalèt, yo pa twalèt menm jan ou menm ki pa janm fè bagay sa. Otomatikman ou fè l yon sèl fwa sèlman, ou chanje sistèm ou konplètman. Gen bagay ki pa fèt pou antre anndan kò w. E sa m ap di a, m serye wi. Ban m di w bagay, ou wè, gen doktè ki nan gason, yo konnen bagay sa yo pa bon, yo still fè l. Ban m ba w yon egzanp. Gen moun ki di ke, oh, si tèl bagay pa t bon, doktè pa ka fè l. Doktè pa konnen sigarèt bay moun kansè? Èske doktè pa fimen? Doktè pa konnen ke alkòl gate fwa moun? Èske doktè pa bwè kleren? Doktè konnen gen anpil bagay ki pa bon pou kò a, men yo still fè l. Doktè konnen ke lè w manje nan mamit, bagay sa yo pa bon pou ou. Yo pa gen tan pou yo fè manje lakay yo. Se nan mamit yo bagay. So sa vle di ke ou menm ki renmen imite moun, gen bagay w ap imite ki pa bon pou ou. Afè moun ap vin di konsa ke. Sa w di a tèlman enpòtan, li merite pou ta peye w. E pa imite okenn, okenn, okenn moun. Pa wè moun nan paske li son doktè vrèman pou di, o menm doktè li nan ki ap travay nan lopital la, li fè l. Non. Doktè a ka fè l, se pa paske l konnen l. Li konnen l pa bon, wi. Li adikte. Li vin yon defo, yon mès pou li. Men se pa konnen l konnen l pa bon, non. Of course li konnen l pa bon. Bon, li menm l ap etidye, l ap etidye, se sa, se kò imen menm li etidye. Li etidye, li konn kòman yon kò imen fonksyone. Li konn tout pati nan kò a. Li konn chak pati nan kò a, men ki sa l bezwen pou l ka rete an bòn sante, pou l pa tonbe malad. Sa vle di, jis pou montre w, se pa paske moun nan pa konnen bagay la pa bon, non. Men li vin adikte ansanm avèk li, li vin yon maladi pou li, li pa ka pa fè l. Mwen, m sonje gen yon seri de doktè kiben. Si w bezwen opere nan zye, pi bon doktè se kiben ke yo ye. Si w gen yon kiben k ap opere w nan zye la, pa egzanp, pandan li gen dwa fin ba w piki anestezi a, l al fimen yon sigarèt. Lè l retounen, sa m ap di w la, m fè eksperyans lan, m konnen byen, wi. Li fin ba w piki anestezi a, l al fimen yon sigarèt. Li fin koupe zye a, li panse l, avan li fin pase yon bagay sou li, yon pomad, yon bagay, avan li panse l, li fimen yon sigarèt. Sa vle di li pa pral kite w, li konn sa l ap fè a byen, li pa pral kite w kòmsi w ap, li konnen la li pral deranje w, ke w pral mouri. Non, non. Men, chak sa l manyen, li al fimen yon sigarèt. Pandansetan, antanke yon doktè, li konnen li pa bon pou li. Men li malad, li adikte ansanm avèk li. Mwen pa konn tande anpil moun vrèman, sa se fot de konesans. E moun nan toujou, bon entèl fè tèl bagay, m pa ka fè l. Bon menm blan an fè l. Non, blan an pa Bondye. Yon sèl moun pou kwè nan li, kwè nan tèt ou. Pou konn sa ke ou sipoze fè, sa ou pa sipoze fè, ou viv pou tèt ou. Men, pou viv pou tèt ou a, se fè sa ki bon, sa ki ap itil, bon pou kò ou, sa ki ap bon pou fanmi ou, sa ki ap bon pou devan Bondye tou, sa ki ap bon pou sosyete a, sosyete a ka jwenn yon bagay ki pozitif de ou menm. Epi yon lòt bagay tou cheri, ok? Swiv sa pou wè sa m ap di w lan. Lè s on gason w ye w al lopital, y al fè tès pwostat pou ou. Poukisa y al fè tès pwostat pou ou? Paske yo konnen ke anpil gason konn fè kansè pwostat. Ok, li popilè. Menm lè doktè a ba w gan, doktè a pa ale avèk tout fòs li bagay li. Doktè a konn mete yon bagay nan gan l, li ka mete, kòman yo rele bagay sa, nan gan li, pou l mete dwèt li, pou l ka tcheke, pou l mete sure ke venn dèyè a, tout bagay intact. Men moun ki pral bagay ou a, menm si l di w konsa ke li pral itilize lubrikan, tout se bobin ke li ye. Ok? It's not the same. Èske moun nan li pral foure lubrikan ansanm avèk bagay la anndan tou dèyè w? Li pa pral fè sa. So sa vle di ke ou menm ki jèn kounya, panse ke nan 10, 15, 20 tan, kòman pwostat ou pral ye? E sa fè gen anpil nan nou, lè nou rive 50 an, nou pran nouvèl ke nou fè kansè nan pwostat. Men nou bliye ke lè nou te jèn, se vakabon ki te konn chire dèyè nou. Se sa k fè, nou gen dwa nan yon laj kote ke pwostat nou vin enlarge. Lè pwostat ou vin enlarge, w ap gen difikilte pou pipi. Ou tankou yon moun ki gen sik. Pou pipi se redi w ap redi. Poukisa? Paske ou pèdi menm jan kò a li bezwen bagay natirèl lan, dèyè w tou, li bezwen bagay natirèl tou pou l ka bagay, e tout bagay sa yo li fèt pou kont yo. Mwen pral di w yon bagay byen vit, anvan m pral pase yon lòt. Afè w konn tande gen fanm k ap di w konsa ke, tande non, e pou w ka ede tèt ou, lave devan w ansanm avèk savon. Lè w ap fè twalèt de bò w, itilize savon. Ou pa itilize savon nan vajen w, oke? Bondye fè vajen w natirèlman, vajen an lave tèt li. Paske vajen an se yon dlo kote li lave tèt li. Depi w ap itilize savon nan pati anba a, gon bagay ki rele pH. Depi w pèdi pH balance ou, ou nan tout sa k pa bon. Ou pa konn tande gen gason k ap di, kèt menn, fanm sa gen bòn nati. Poukisa l di sa? Paske pH level ou nòmal. Men le moman w al itilize pafen nan devan w, w ap mete poud, w ap mete dlo e vinèg, w ap mete sitwon, ou p ap vann pwason. Afè moun ap di w pase sitwon, pase vinèg, pase sesi, tout se bobin. Ou sipoze fè twalèt de bò ansanm avèk dlo sèlman. Ok, devan w pa sipoze santi bon ansanm avèk pafen, sa ap messed up pH balance ou. E tout sa w ap mete anndan kò a, se li menm k ap kontwole ki sant, ki manifestasyon ke l ap fè pa anba a. Si w se yon moun vire tounen, se asid, se bagay pike ke w ap pran. Se nòmal lè w chita bò kote yon moun, moun nan pa ka rete bò kote w. Men si w ap manje bagay natirèl, w ap bwè dlo, w ap fè egzèsis, w ap bay devan anlè lè w pral dòmi, pa al dòmi ansanm avèk kilòt ki gen spandex ladan l. Mete kilòt ki gen koton. Menm pati anba sipoze ka respire tou. Lè w kache l twòp, e tankou lè w fèmen bouch ou, ann di ke w fè 15 èdtan w pa janm pale. Menm si w bwose dan w, lè w ouvè bouch ou, li ban w ti sant dwòl tou piti. Se konsa anba sipoze respire tou. Lè w pral dòmi, se lakay ou ye oubyen ou ansanm avèk mari w, ou ka dòmi san kilòt. Oubyen si se nan lajounen, ou ka mete kilòt ki gen koton. Oubyen ke, kèlkeswa sa ke w ap itilize, itilize rad ke w konnen ke bout anba ap respire. Se sa l ye guys, nou tande tout konsèy Miss Mideline pote pou nou yo. M ta swete nou mete yo an aplikasyon. A bon antandè, salut. So guys, e pa bliye, ou sou paj Aprann Anglè ak Miss Mideline, si w gen kesyon, kite l nan kòmantè, n ap reponn ou. Wi cheri, nou genlè pale. Èske ou konnen depi kilè w ap travay pou posede machin? Wi, se sa l ye. Yes, nou. Aprè poste l. Kisa pou nou poste a zanmi? Kisa pou nou poste a? Fè nou konnen. Oh, li di w pou poste live la. Se sa l di w. Oh, gon moun ki di konsa ke w ap peye m pou yo. Peye l pou nou. So guys, nou pral tèmine, nou pral tèmine, li gentan fè 10 è. E nou p ap rete ankò. Bon, pa bliye ou sou paj Aprann Anglè ak Miss Mideline nan. Si w bezwen sèvis, rele Miss Mideline. E si w bezwen yon belly package, kontakte Miss Mideline. Nou gon, si w bezwen kase vant ou, ou bezwen fè vant ou plat, rele Miss Mideline. Li kapab ede w. E nou gen yon package ki vrèman, vrèman bon, guys, vrèman efikas. Li gen anviwon 5 a 6 pwodui ladan l. Pwodui yo vrèman bon. Ou kapab rele pou kòmande belly package pa w la. Ou sou paj Aprann Guys, ou menm ki te vini nan Biden, depi w gen 2 zan oubyen mwens, pa okipe moun k ap di w se pa vre, se 1 an sèlman bagay, nou gen fason pa nou, nou ka bagay. Depi w gen 2 zan oubyen mwens nan peyi an, wi, nou ka file azil pou ou. Men pye kout pran devan e pou w fè sa anvan dat la rive. 772 777 00 91 oubyen 617 419 53 81. Ou menm ki gen pwoblèm pou pase tès citizenship lan, pa ezite kontakte nou. Ou menm ki ta renmen jere seks ou, vant lan twò gwo, pa vre? Ou ta renmen bay nèg la feeling nan kay la toujou, yon sèl bagay w ap fè, w ap rele Miss Mideline, l ap voye package vant lan pou ou, epi vant ou ap plat tankou. Si se tout kò w ke w ta renmen desann, n ap voye package vant lan pou ou, epi tou w ap jere seks ou pandan summer a pral rive. Se sa l ye guys, se sa. Nou tande tout bagay yo. E kontakte Miss Mideline nan 772 777 00 91 617 419 53 81. Se te yon plezi guys pou nou te konekte ansanm. Pa bliye, n ap wè nan yon ti tan ki pa twò long ankò. Demen si Dye vle, depi l fè menm lè a, nou pral konekte ansanm avèk ou pou nou pote yon lòt sijè pou ou, yon lòt pi bèl show k ap pase sou paj Aprann Anglè ak Miss Mideline. E good night mon ami, n ap pase yon sipèb nwit avèk lapè Bondye, nou espere sa. So guys, n ap wè ankò. Good night everyone. Good night, guys.